YouTube! Kijan nou ye? Se ti zanmi pa nou Daïna ki tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an guys, jan nou ka wè nan tit lan deja. Jodi an mwen pote yon mo majik, ok, yon mo majik ki ap fèw konn, ki ap fè yon gason respektew, ok, ki ap fè gason an wèw diferan nan zye l. Si w ta renmen wè mo majik sa, Si w ta renmen wè fraz majik sa, rete la, pa ale ok. Anvan m kòmanse videyo an tou map di yon gran mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl lan e ou menm ki poko fè sa, sa wap tann? Sa wap tann pou abòne? Nou pap rete anpil guys, an nou antre nan videyo a. La phrase magique ok nou ta renmen wè nou ta renmen konnen ki fraz sa ye e li vrèman senp vrèman fasil okrut ok guys nou pap rete an nou antre nan video a janm di nou deja fraz majik sa kisa l ye kisa k pral fè w diferan nan zye yon gason. Ou ka twouve sa enposib, ou ka twouve sa raro, ou ka twouve sa bizar. Li pa bizar, ok, li pa bizar. Nan vi sa, tout, gen, nan tout bagay gen yon, gen yon ladiferans, ok, nan tout bagay gen yon ladiferans. Jan m di nou deja, sa k pral fè w diferan nan zye yon gason, pa egzanp, ou sòti la, ou jwenn yon gason, ou renmen gason an, ou santi s on mache pou li, ok, s on mache pou li, ou gentan wè ke, ou gentan wè yon avni pou ou menm avèk moun sa, ok. Moun sa tou li menm, li rive sou ou an granmoun. Kisa w pral fè? W ap gade moun sa. W ap kontwole moun sa. Men, ou gentan wè, jan m di w deja, ou gentan wè yon avni ansanm avèk moun sa, ou gentan wè fiti ansanm avèk moun sa. Kounye a, moun sa li menm, li fin pale ansanm avè w, nou pase yon bon moman, nou byen pase. Kounye a, moun sa li menm, li vin envite w pou w sòti ansanm avè l. Li vin envite w pou soti ansanm avè l, sa vle di ou pou al nan yon restoran, pou ale whatever kote a pou w soti ansanm avè l, ok, pou al nan otèl, nenpòt kote a. Kounye a ou menm kisa w pral gen pou fè, ou gen pou reponn moun sa menm ke ou renmen l, menm ke ou gentan wè fiti w ansanm avèk moun sa, ou gentan wè ou menm, ou gentan wè yon demen, ok, ou gentan wè yon demen pou ou menm ansanm avèk moun sa. Fraz majik lan kisa l ye, mo majik lan kisa l ye, ou sipoze di non. Se sa ki pral fè w diferan nan zye gason sa. Ok? Yn fwa ke ou di l non, gason sa pral di ke kòman non? Paske jan moun nan wè w gentan ap, ou gentan ap, ou gentan ye ansanm avè l, jan moun nan gentan wè w ou ye ansanm avè l lan, li pral di l ap, l ap sipri, ou konprann, l ap di kòman ke non. L ap vrèman sipri. Men, ou menm ki fè w pral di non? Se yon ris w ap pran, ok, se yon ris w ap pran. Ou gentan renmen moun sa, ou gentan santi son w ale ansanm avèk moun sa, wi non sa ou di an ou pa konnen si son bon kisa sa pral pote, ki fwi sa pral pote, kisa ki, ou poko konn anyen sèlman ou jis deside di non, non sa jan m di w lan deja se mo majik lan ki pral fè w diferan paske nan venteyinyèm syèk sa n ap viv lan li rarman pou jwenn yon fi di non avèk yon gason ke li renmen. Ke sanl mache pou li ok men gason sa li menm lè w vin dil non an kanmenm lap mande w poukisa ou menm kisa w pral reponn li wap jis di ah mwen jis anvi fè yon la diferans ou konprann m jis vle fè yon la diferans bagay sa yo men gason an li menm li pap kouri di w kòman non bagay sesi sela se lòt bò m envite w ou sipoze soti ansanm avèm si w pa soti avèm Non, li pap di sa. Gason an li menm, kòm li gentan fè, li fenk rekonèt ou, li pral di, bon, dakò, pa gen pwoblèm, m konprann jiske la. Men, lè gason sa rive lakay li, ou konn sa l pral di? Li pral di, kèt mesye, jan m natcho, kòman m fè manzè, kòman m fè m di manzè m ap envite l sòti, bagay sa yo, pou mwen di m non, premye moun, premye fi k di m non. Lè sa, se le mot magique, oke, ou itilize. pou w konvenk nèg sa, men ou byen vle sòti ansanm avè l. Sèlman ou vle fè ladiferans. Ok? Ou jis vle inik. Se sa k fè ou di gason sa non. Gen yon kote li vrèman bon, men gen yon lòt kote tou li pa bon. Ok? Ou ka di non an. Pa egzanp, moun nan fèk wè w, li envite w sòti, ou ka di l non. M pa wè sa se yon pwoblèm li ye pou di l non. Men, e pa nan tout bagay, tankou pa egzanp, li ka di w, ki egzanp m ta pran la? Li ka di w, bon, èske, li ka poze w de kesyon, ou sipoze reponn kesyon sa yo, ok? Men, tankou jan m di w lan, pou moun nan gentan envite w, pou w gentan kouri di l, pou w gentan kouri di l wi, bagay sa yo, non. Vo mye ou di l non. Non sa, gason sa pral di waw. Manzè diferan. Manzè diferan pami tout lòt fi m rankontre yo. Fi sa diferan se sa gason an pral met nan tèt li. Men, aprè, jan m di nou deja, lè gason an rive lakay li, li pral di kèt, manzè pa gen pou l di m non, jan m matcho, jan m sesi, jan m sela, poukisa manzè di m non, misye pral vin bat pou l konvenk ou non. Wi gason an li menm l ap wè w diferan. Si w ta wè gason sa, li vin tankou, li di, paske w di l non an, ou wè l gentan demake, konnen moun sa ma chérie se nik vini l te vini pou l te itilize w epi pou l te ale. Men depi w, gason ki bezwen w vre a, moun, men ok, yn fwa ke ou di moun sa non, menm ke l pa t bezwen w, l ap vin bezwen w, paske li vin wè w pa fasil. Mete w nan plas gason sa. Ok, an nou mete, ok, gason an se li menm ki te fi a. Ou on fi rankontre on gason, bagay sa yo, yo kòmanse pale, len kòmanse apresye lòt, tou sa, epi li envite gason sa pou l sòti. Epi gason an nik di l wi, kareman, epi yo sòti, tout bagay. Kisa fi an pral mete nan tèt li li menm? Li pral met nan tèt li ke avan l li pa konnen ki valè fi ou te gentan reponn, manzè gentan ap wi deja. Se sa moun nan pral met nan tèt li, ok? Men, depi w wè moun nan, depi w wè moun nan, li di w ke non, moun sa, moun nan p ap kouri, ok? Moun nan p ap kouri. Dèfwa, lè w di moun nan non an, kisa k pral fè w di moun nan non? Se paske ou vle yon bagay serye ansanm avèk moun nan. Ou vle yon bagay serye epi ou pa vle tankou pou moun nan al pran w tankou, se pa vle ou pa ta vle di l wi ke ou vle sòti ansanm avè l, men ou pa vle di l, ou pa vle di l wi an pou l pran sa mal, jan m di w deja, jan m pran egzanp lan ansanm avè w pou l pa di ke li pa konn konbyen gason ou gentan reponn pou sòti ansanm avè l. Li ka di se pa mwen sèl gason manzè gentan reponn, bagay sa yo paske ou reponn li twò vit pou w sòti ansanm. Dèfwa tou ou konn gentan kouri reponn moun sa wi, ou konn gentan antre nan tout bagay ansanm avè l, nou gentan gen yon semèn relasyon sa kraze. Kisa k konn fè sa? Ou reponn li wi an twò rapid, nou potko prè pou yon relasyon serye. Ou pa konprann non. Men, depi ou konnen ou bezwen yon relasyon serye ansanm avèk moun nan, ou sipoze di l non. Non an, se sa ki mo majik lan. Bon, à vrai dire, mwen gen yon zanmi m, mwen gen yon zanmi m bagay sa yo ki toujou di ke li pa janm ka fè yon challenge tankou pou l fenk kontre yon gason epi pou l di l ke non, tankou kòman m te ka di sa? Jan m sot esplike nou an pou l di non, non, non. Depi gason an pwopoze l pou l sòti ansanm avè l, se wi avè l. Wi, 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 li toujou di. Men, gen yon bagay, manzè di m ke li pa janm fè menm 3 semèn renmen ansanm avèk moun nan. Kisa k fè sa? Ou reponn moun nan twò vit, jan m di nou deja a. Hein? Yn fwa ke w reponn moun nan vit, moun nan pral gentan wè, nou konn kòman koutim nou an ye deja, nou menm kilti ayisyen an nou konn kijan l ye deja. Depi fi a reponn gason an vit, ou te gentan pat bon, ou te gentan te sesi, ou te gentan te sela. Asi ke medam, nou ka wè non an li vrèman senp. Men li vrèman bon ok. Li vrèman, vrèman, vrèman bon. Pran ti konsèy sa mwen ban nou an. Si w pran l ma chérie, ou pap janm tankou gen soufrans, ou pap janm soufri nan lanmou tankou pou paske ou te gentan, ou fèk kwaze yon moun bagay sa yo. Yon ti jan, fòk nou yon ti jan di ansanm avèk tèt nou, ok, menm ke m konnen la chair est vraiment faible dèfwa si w renmen moun nan bagay sa yo, ou pral santi men kote w ta rive ansanm avè l, men pa okipe kò an tande, se nou menm ki mèt kò an, se nou menm k ap jere kò a, ya. Nou pran sa kòm yon konsèy, jan nou ka pran nan tou, m pa konnen kòman n ap pran, pran tankou yon konsèy paske se yon jan nou ka wè an, non an li parèt vrèman, vrèman senp, men li vrèman pwisan, ok, li pwisan anpil. Depi nou di gason an non, sa pa vle di li pral vire do l, li pral ale, li pral di ke manzè non, okontrè l ap vin wè se kòmsi se yon defi ou ba li, se yon defi ou ba l pou l leve. Li p ap kouri ale konsa. Jan m di nou deja, si nou ta wè gason sa ale, nou mèt konnen se yon gason ki te vin jwe sèlman, ki se yon gason, se yon vakabon, ok, se yon vakabon ki te vin byen pase pou l te kouri l ale. Men de moun ki tankou ki te bezwen yon bagay serye lan, l ap toujou rete ansanm avè w, ya. Mwen pa gen anyen pou m di ankò, se la n ap mete fen nan videyo a. Si w te renmen videyo sa, pa bliye poze m kesyon nan kòmantè lan, di m ki videyo w ta renmen m fè pou ou, de kisa w ta renmen m pale, ok. Epi mwen menm mwen pa m pap pè fè videyo an pou nou. Nou mèt di m nenpòt videyo nou ta renmen m fè pou nou an, ok. Jan m di nou deja, se la n ap mete fen nan videyo a. Mwen te kontan pote ti videyo sa pou nou. Nou ka wè yon bon souri sou lèv mwen ojodwi. Ya, jan m te ka di nou ankò, mwen pa gen anyen pou m di. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye kite yon ti pous ble pou mwen, kite yon kòmantè, epi pataje videyo a, pataje l pou plis moun ka wè l, pataje l fanmi w, zanmi w, frè w, kouzen w, kouzin ou, matant ou, pataje l, pataje l, pataje l, pataje l, ok. Mwen renmen nou anpil, jan m di nou deja, n ap wè pou yon lòt videyo, a la pwochèn, bye!